Bonjou, bonjou, bonjou tout fanatik Black Hero, bèl mizik konpa yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou konnen se dimanch 23 novanm 2025. M gentan swete tout fanatik mwen yo Joyeux Noël 2025 et bonne heureuse année 2026 ok. Map deja di nou yon pakèt mèsi avèk nou menm ki toujou ap sipòte videyo m nan. Jounen jodi a m wè lap mache trè byen. Map di yon moun ki poko vin fè pati fanmi Black Hero Bèl Mizik Konpa yo, vin abòne paske gen anpil bèl bagay kap vini. Jounen jodi a, depi 18 novanm, m gen yon lajwa, yon tristès. M gen yon lajwa, eskize, yon kè kontan nan kè m. Pou kalifikasyon seleksyon nasyonal la. M ap di nou mezanmi. Seleksyon nasyonal la patisipe nan mondyal depi ane 74. M ap di nou. Lè sa a, m potko fèt. Men, fwa sa a, seleksyon nasyonal la mete kè kontan, lajwa nan kè tout Ayisyen. Kit ou aletranje, kit ou Ayiti. Paske kalifikasyon sa a, se pa yon bagay ki te fasil pou seleksyon nasyonal la. Paske kote pwoblèm ensekirite k ap ravaje yon peyi, ti mesye yo pa jwe yon match lakay yo, kalifikasyon sa a, se pa t yon kalifikasyon ki te fasil. Pa t gen moun ki te panse si Ayiti ta prale nan koup dimond 2026. Ebyen, mwen menm atis Black Hero, m voye anpil respè pou seleksyon nasyonal la. M voye anpil kout chapo pou antrenè a tou k ap mennen ekip la nan mondyal 2026 la. M ap swete nou ti mesye kouray siksè kenbe la pa lage paske m renmen nou anpil paske jounen jodi a m ap gade gen anpil dominiken k ap pale byen de Ayiti pou viktwa sa a ti mesye yo fè a e konsa tou nou konnen gen anpil k ap pale lèd tou men sa pa di nou anyen paske toutotan y ap pale lèd de nou n ap kontinye travay. Toutotan y ap pale lèd, se konsa n ap moute, drapo ap flote byen wo. Ou konprann? M renmen nou anpil, paske nou mete yon lajwa sou kè m depi avanyè ti mesye. Kenbe la pa lage. Kenbe la pa lage. Paske nou soti nan mondyal depi 74. Nou pral patisipe sou 52 ane. E nou kalifye. Nou pa jwe yon match lakay nou. Poukisa? Pou pwoblèm ensekirite. Mesye m ap tou voye yon mesaj pou nou mesye. Ti mesye viv ansanm yo, tanpri, bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans ti mesye. Bay peyi, Izo Vilaj de Dye. Babekyou. Bay peyi a yon chans mesye. Pandan Pèp ayisyen an ap selebre, y ap kriye viktwa. Se menm jan an tou, se yon tèz li ye pou nou, mesye. Ti mesye yo kalifye, tout match sa yo se aletranje yo oblije jwe yo. E se pandan nou gen yon bon stad, Sylvio Cator. Mesye bay peyi a yon chans tande mesye. Nou menm boujwa sal yo, politisyen sal yo, bay peyi a yon chans. Pou sak fèt la, bay peyi a yon chans mesye. Depoze lèzam mesye. Bay peyi a yon chans. Ebyen se la map kite nou, mwen prale. Map m deja di nou, vin abòne avèk chanèl YouTube Black Hero Bèl Mizik Konpa. M renmen nou anpil. pou bon travay sa yo n ap fè a. M renmen nou anpil. Paske si m la jounen jodi a, se nou menm ki mete m la, mesye. Tout fanatik mwen yo. Men, m ap swete nou, mesye, pandan n ap kriye viktwa, men sa se yon tès li ye pou nou. Paske ti mesye yo kalifye, se Bondye ki te vle yo kalifye. Ti mesye yo kalifye pou y al nan mondyal la, mwen m pa wè kòman yo kalifye. Paske kote pou seleksyon nasyonal la pa jwe yon match lakay li. Sa se yon tès li ye pou nou. Poutèt kisa? Poutèt pwoblèm ensekirite. Ebyen, nou nan mondyal 2026. Ke Bondye beni nou ti mesye. Ke Bondye pwoteje nou nan mondyal la ti mesye. M renmen nou. M gen pou m sote yon mizik pou nou. Men se pa kounya m ap soti mizik la pou seleksyon nasyonal la non. Paske m kòmanse ap ekri la. Paske m konnen koup di mond lan, l ap jwe se grand vakans, paske se li konn kòmanse depi mwa jwen, final la, ekip k ap kalifye a, li pral fè final nan mwa jiyè. Ebyen lè sa a, depi mwad me, m ap kòmanse, depi mwad me mizik m ap gentan soti, epi m gentan fè videyo a. Paske m renmen nou anpil pou travay sa mesye. Kenbe la, kenbe fèm pa lage mesye. Ke Bondye beni nou, pase bòn joune tout fanatik mwen yo ok m ale baw. Sa se atis pa nou Black Hero, bèl mizik konpa. Ok mèsi babay.